n ap pran nan lari a. Jodi a nou pa vin pou tenten menm. Sa n jwenn n ap pran. Sa n jwenn n ap pran. Ou wè lari sa? Nenpòt sa w brase, depi w jwenn li, se pran l. E li l ye jodi a. Ou wè jodi a, nou pral brase lari a jan l ye a. Nou p ap pran l pou jwèt. Menm. Ann ale. Jodi a nou prale. Telefòn sa fanm yo voye sot Miami mwen, m pa ka sèvi avè l. M pa konn se resèt m resèt li pou mwen pou m ka sèvi avè l. Kèt mesye, pou entènèt la k ap gaspiye konsa mesye, epi tou tout nèg ap fonksyone a telefòn, epi ti jèn la nan lari a la, chak aprè midi chita yon sèl kote menn, nèg pa gen telefòn, bagay sa yo menn. Se pou m pa ta jwenn yon de vye brasè la menn vin brase m yon telefòn la, e nèg yo toujou sou bras bò lari a la, epi m chita la depi avan m pa ka jwenn nèg yo menn. Ta kwaze a nèg yo la k ap vin brase m yon vye telefòn menn, ta fonksyone. Ah, ti jèn ap mal pase deyò a la wi. M pa konprann anyen menm. Telefòn sa li gen pwoblèm m pa ka sèvi avè l. Sa vle Miami m soti a, sa vle m pa ka sèvi avè l la. Men vye bagay sa, vye bagay sa pa bon menm. Se sa k fè m pa renmen telefòn aletranje. Si se te telefòn Ayiti, li t ap pi bon pou mwen. Men se pa dat mwen sèvi, li pa ka sèvi. Waw. E mesye. Sa w gen? Telefòn sa la fanm yo voye sot ban m aletranje pou m pa ka sèvi avè l. Tout sa m fè. Donk malè son bòs. Ba l ranje l. L ap ranje l trè byen. Telefòn nan gen gwo pwoblèm wi. M pa t N ap bòse yon ti piti. M pa t mache avè l si m ba w itilize, w ap pran l? M pa gen pwoblèm non. On ti bagay, w ap byen, w ap itilize WhatsApp sou li, Facebook, YouTube. Kenbe sa nan men w. M mèt kenbe l pou m ranje sa, e m ap vin dèyè sa tande. On bèl bagay nou pran nan men misye menn. Ti egare sa yo vre menn, on bèl bagay nou pat janm konn wè, nou manyen pou wè menn. Bagay sa ou pa gon kòb meriken nan do. Wi menn. Ou wè li menm, li pa konn anyen. N ap vann li, nou gen kòb, nou pa konn anyen menm. Sa n te vòlè a, nou ba li, li pa konnen. On egare li ye wi. Nou pral vann on gwo kounya. N ap vann gwo. De vye brasè ki te konn ap pase deyò a la mesye. Ou di nèg sa yo pa ta pase la, yo ta vin brase yon bagay. Oh, pandansetan m ap di yo a met men yo ap vin anba. Misye ka sanble yon brasè. N ap brase telefòn nan. N ap rive sou li. Wi oh. Konbyen kòb n ap Se kòb n ap mande 1000 goud. Sa k genyen mesye? Sa k genyen bòs mwen? Bèl bòs. Yon bras cho la. Cho. Cho cho. Sou cho fè rapid. Sou frèt. Wè sa, sou frèt, nou pral avè l. Ban nou 1000 goud pou sa. San fè pri. Nou kwè l bon mesye. Ou pa gen lòt kòb nan do l tou. Ou tou gen kòb nan men w. Èske nou kwè l bon mesye? Wi. Fè rapid. Mesye mwen, m pa gen 200 dola non mesye, 100 dola m gen la. Ban nou l. Non oh, 100 dola. Ban nou non, ban nou. Ok, 100 dola m ka ba nou. Fè rapid. Pa vin prese, pa se yon bagay. Non oh, e nou de wi. Se de kòb ou ban nou wi, ou pa e nou de. E de kòb, pase nou toule de gen madanm. De kòb pou ba nou. Oh. Ok mesye, pa gen pwoblèm mesye, men kòb la. E pa yon sèl kòb ou ban mwen, se de kòb ou dwe ban mwen, ou pa e nou de, nou gen madanm wi. Nou de nou gen madanm menn. Ah ok mesye. Oh, e de, oh. Kòm mwen e de ti jèn nou ye mesye, nou gen madanm mesye, m ap ba nou kòb la. Fè vit Men mesye, si pa bon mesye, li pa bon m avè nou non. Ou pa gen pwoblèm. Pa sezi mache vit non menn. Fò tann mwen. On dil nou sot fè menn. Gade Oh, e pa konsa non. Ou pa konn ki moun k ap swiv nou. K ap swiv nou. Ebyen, nan Ban mwen konbyen kòb yo ba ou. Ay, on 5, on 0. E pa la. Ban m gade si l pa 5 0, m ap pran pa w la wi. 5 a on 5 a on 0. 5 a 0 plis 5 a 0, sa ba w konbyen? Sa ba w 100. Bon, nou bon sou ti piti a. Nou jwenn 100 kòb. Èt, mesye, kounya la ti jèn gen telefòn. Bagay la, bagay yo mòdòp nèt. Men, mesye, nèg sa yo egare, mesye. Nèg yo mande m 200 dola pou yon telefòn. M ba yo 100 dola. Yo pa pran, yo di m e yo de. Yo di m fò m ba yo de kòb. Kounya, mesye, m bay chak nèg yo 50 goud pou nèg yo kontan, mesye. Men nèg sa yo egare. Kwa telefòn sa bon, mesye? Oh! Apa m jwenn yon kòb Biden? Gade m wè, mesye. Ban m gade m wè, ban m gade m wè. Jwenn yon kòb Biden. Ban m swiv, ban m swiv, ban m swiv. Oh! Hey, anmwey, nèg yo twò aplike mwen, m vole papa. Jezi!